M t al lakay la men l pa t rete la. Ou renmen? Non kounya lòt semèn ou wè mande m fanm. Ou wè m gon moun ki vin lakay mwen ou gentan renmen. Ale! Yo di m pap janm anyen, sa m fè pa bon pou yo. Matant mwen bay bò nan je a mwen pou mwen ye m pap bay moun. E vre? Ou pa fè w met ji yo la deja? Ou panse sa? I panse. Nan kisa m pran pwochènman i tounen la map fè yon bèl la. Map rele polis pou li lap poze. Polis? Kèt, sa m ta fè la? Men m gen 2 jou m poko wè manman m. M rele Ruth m pa jwenn li. Yo, banm di w yon bagay. E si matant nou vini pa wè? Bon James ki depi matant mwen pa la ou konn lari a pou nou menm. Depi matant ou pa la ou konn lari a pou nou. Kounya apèn l achte yon ti rad pou nou, nou pran lari a avè l. Non men fò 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 fanm yo si lè, si lè. Si mesaj men m pa konn. Non, e misye ki te di m. Pou tiye mwen. Mwen tout kò m bon nèt mwen. Si yo pou mwen m ale. Sa k ap mande pou mwen yo si w wè yo di yo m ale. Yo bouke imilye m al chache lavi m lòt kote. Yo di m pap janm anyen, sa m fè pa bon pou yo. M lage pwojè m bay God la, desten m nan men l li ye. M di yo m ale, tout sa k t ap met pyèj pou devye m di se pa vre. M di yo m ale, tout sa k t ap met pyèj pou devye m di se pa vre. Sa k met nan tèt yo m p ap rive, nan jou malè m. M konnen gen k ap tann pou fete. An verite m pa pè yo paske lavi m nan men Bondye. Chak jou m wè tout sa m fè anvi kont mwen. Tout mal ki gen pou pale m toujou wè se sou do mwen. Gen sa k plede pale, pale yo di m p ap janm rive. Kritik yo p ap devye m ak tout fòs m ap mete brenn. M konnen yon jou anba je yo m gen pou m briye. Tout sa k ap repouse m yo tout gen pou rive sou mwen. M konn sa m ap chèche kite m trase chemen lavi m. E tout sa k ap repouse m yo gen pou pran m pou ti Bondye. Nan lavi sa, depi lè manman m te fin met papa m deyò a, m santi m pa alèz. Mezanmi, konsa w mizè rèd? Antouka, fò m mache chache papa m wi, fò m jwenn li. Papa? Sa a, ou gen mizè pou wè. Depi lè manman m te fin met papa m deyò a, m pa janm wè l ankò. Fò m pran lari a pou m al chache l mezanmi. Humm. Oh Djoul, sa w genyen? M la pitit. Oh, sa k pase m wè w tris, m wè w se konn se yon moun ki gen anpil pwoblèm. M pa gen anyen non, on zen m gen pou E paske m ap pase pa anba la m wè w chita la ki fè m vini la wi. Epi, an palan de sa, e pa men nan repetisyon m ba w. Repetisyon? Wi. M pa vle non. Sa k fè sa? Bon vin chita la avèk valiz ou, ou pa ale. M vin a valiz ou. Ebyen ou pa sou sa ankò, Djoul? M pa di m pa sou sa non. Ebyen ban m zen anpi kòm toujou w ap gen zen. Ou pa sonje e ok. Ann koupe pawòl sa. Kot ti gason m te mennen ba ou a, sa l te di w menm? Pa di e foure m ap foure kout non. Ah, ou ka mande m sa paske zanmi m ou ye. Ban m pale avè w piti. An palan de sa, ti gason di m konsa m tande se yon bòs. M di ti gason pa bay telefòn, tande l ap pote yon bèl telefòn ban mwen. M tande yon bòs li ye pitit. An palan de sa avè l m t ap ekri la menm. Ban mwen mesaj yo. Se pa de bagay li pa voye di m piti. M tande oh, l ap pote yon bagay pou mwen. M pa konn kisa l ye non avan. An palan de sa, sè m nan wè l wi. Ya, li pa di w anyen? Li pa tande oh. Moniz? Wi. Ah bon. Antre. Makomè. Kòmè, e pa m pa janm wè w. M la makomè yo, sa k regle men. M la m poze m. Pitit on bagay m vin eksplike w. Ou serye? Konsa m gen zen pou ou tou. Chita non pitit. Enben ban m zen nou kòmè. Ou pa konnen mon fi. Depi yè. Monica sa piti mwen m fè chite lontan bon m tou kite kay li a pandan wap pale la. Ou son lòd. Mwen m tou kite kay li a. Ban m moutre pitit. E pa de bagay non, ou pa wè? E pa de bagay pitit. Bon, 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 m wè. On bòs li ye pitit. Vwala pitit. Wi. Ou pa kwè m pa janm wè papa m avèk manman m? Sa w di m konsa? A, sa vle di. Sèl mwen avè Rosie k nan kay la wi. Bon, ou pa t konn kijan kay la te konn peye, Djoul. Ou pa t konn kijan kay la te konn peye. Bon, sa w ret fè nan kay la, ou pa ka chache yon kote w ay bay kòm tou mwen menm. Mwen nan lari a, m ap tcheke, m pa konn anyen de ou ti baz la. Mwen m gen kay mwen, mwen te bon pil kay mwen, mwen se mwen k ap kouche sou kabann, sa fè w pa ka jwenn mwen. Ebyen, m a di Rosie sa. M t ap byen bay moutre w kay mwen baz. Oh, ebyen dakò. Mwen sèlman, ti bòs la tèlman byen jere, li mete m nan kay. Sèlman telefòn li poko ban m. Ti gason? Men, ti piti sa m te deja genyen. Kòman fè w pa janm wè m bon kote ale pitit pandan w ap pale la? Mwen menm non pitit, manman m te met papa m deyò. M pa janm wè papa m. Kòman sa? Manman m mawon. Bon sa papa w te fè? Bon m chita kanmenm baw zen sa pitit. Wi makomè. Ou pa tande m di w m ap chache timoun yo. James ki ladann tou? Premye se James ki menm. Bon makomè ou pa rele m depi yè ou pa wè pita moun yo ou pa rele m. E kò ou ba sa telefòn mwen an? E telefòn sa? Sa e telefòn sè m nan. Sa w di m la makomè? E poukisa ou pa pran lari a pitit pa pitit ou makomè? M tèlman chèche. E pou w chita chita w konsa? Bon kisa pou m fè kòmè? Mwen banm baw pwoblèm ki mennen m la a pitit. M pa janm konprann sa w ap di m la bon. Li lè pito m depoze valiz sa la pou m konprann sa w ap di m nan. Sa w ap di m konsa Djoul? M pa manman, m pa manman, ni manman ni papa. Menm jan avè m ou ye m pa gen ni manman m pa gen ni papa sou konn yo. Bon toule de pa m yo mouri, pa yo ka ap viv men pa m yo mouri. M gen mizè pou m pase. E sa, mwen m byen regrèt sa pou ou. Ann pale, di m kisa Moniz ap fè menm? Ogize. Ti gason sa m rekonèt li wi. Li wè konn wè l. M rekonèt li. M pale w silvouplè. An, m rekonèt li tou. Kòman w fè konnen l? M sonje lè w te frape a. Lè m te nan sot leson an. Ou te byen konn sa tou. Ban m non sè m. Dieudonné m met deyò lakay la. M pa ka sipòte Dieudonné, m ap sèvi. Dieudonné met deyò lakay ou. M pa ka pa mete l makomè. M ap sèvi Bondye pou Dieudonné jwenn mwayen. Dieudonné nan tout moun. Bonswa. Bonswa. M ap sòti. Oh, w ap sòti? Kòman w ap sòti la? Sòti w al kibò? Ou wè m bèl? Si m wè w bèl? Nan eta w pran lari an la ou bèl? Makomè gade istwa. Gade istwa yon moun ki bèl. Sa k genyen? Kòman w ye la? M sòti konsa deja makomè? M pa konn wè l nan eta sa non mwen menm. Antouka m ap vini twòp pale anpil ok. Antouka w ap vini twòp pale anpil. M ta swete lè w ap vini ou byen vini. Ou pa vini sou resif mwen. Ok babay. M ale. Oh oh oh. On lòt sezisman ankò, kòmè banm zen. Wi makomè, m oblije mete Dieudonné deyò. M ap preche sou plas la. Moun m ap preche a se Dieudonné avèk on lòt fanm. Ou ta imajine w? Dieudonné on lòt fanm? Wi. Ou serye? Dieudonné chita ap koze a fanm ni, mwen menm m t ap preche. M avanse sou yo, m salye yo, yo pa reponn. Moun yo si tèlman imilye m, se mwen menm ansanm avèk on lòt sè ki t ap preche a ki koz m pa fè, m pa demoutre Dieudonné sa l fè m nan. Lè m rive lakay, li pote 2 timoun yo ban mwen, wè m pote yonn ba ou a. Aprè sa, m di Dieudonné, silvouplè, m tande l ofri m bal, li ofri m manchèt, li ofri m kouto pou bebe. Bon, m pa may menm. Li ofri w manchèt, Wi. Li ofri w bal Wi. pou bebe. Pou bebe. Sa vle di, kite l fè sa l ap fè yo, epi vin lakay la. Kite l fè sa l ap fè yo, vin lakay la. Men, makomè m pa t panse w te ka mete deyò, w ta pale avè l. As pa pè sonje gon Bondye k te kreyew pou sa yo fè dèyèw gen sak panse kew pa tap egziste met konfyans an Bondye se li k kreyew e pou li ou egziste ou gen lontan wap priye yon jou kanmenm fòk laviw ta chanje. Vibe my nigga. Sa kap mande pou mwen yo si ou wè yo di yo. Wè ou menm ou renmen peyi. Wè mimi. Bonswa medam. Bonswa. Mèman wi. Ou pa chèche m te yon kote avè w? Ok, m sonje. Wi, e poutèt sa m rele w. Julie! Ban m di w pawòl, m dakò gen mennaj deja. Sa pa fè anyen, Julie. Men m ka gen w zanmi. Sa fè de. Ok. E poutèt sa m te rele w, wi. Wi. Lè m te wè nou an, m pa santi kote m te ye menm. M santi m te nan yon lòt mond. Kiyès? Mwen menm oubyen li menm? Ebyen m ap deplase, m ka kite nou pale silvouplè. W ap tann mwen lòt bò a? M ap tann. Men si w fè anpil tan, m p ap ka tann ou. Ebyen m ale wi. Dakò. M pa ka fè yon ti apwoche bò kote w? Ou mèt chita la. Ou pa ka gade m, poukisa? Ou pa ka gade m? Ou pa ka gade m? Men, m kwaze avè w la pou m te di w ke lè m te kwaze avè w lòt bò a, m pa konnen. M pa t gentan gen chans pou m pale avè w, men jodi a m gen chans pou m pale avè w. Ou mèt pale wi. Bondye m ap sèvi wi makomè. Se yon sèvant de Dye m ye wi. Men moun nan ka zanmi l, li pa t sipoze kouri mete l deyò konsa. Sa bebe fè? Bebe kriye, bebe pale, men mwen sa m pa mal mwen menm. Se mwen k granmoun. Sa vle di depi jou sa ou pa janm wè l? Non. M pa wè l. E kòman ou fè viv? Jan w renmen Dieudonné? Bon, makomè pa gen renmen k pa mande lèse. Apre sa, lè yon moun mouri ki renmen a yon moun, li ta alyas ma moun nan? Men non, mouri se mouri, men li pa mouri makomè. Antoulèka, makomè twò pale anpil, mwen m ale. E zen sa m te vin ba ou antoulèka makomè, m p ap di Rosie sa, pita degaje w jwenn yon telefòn pou w rele m, pou m ka konnen si timoun yo vini. M ale makomè. Enben oke kòmè. Mwen vle di w ke mwen renmen w. Ou di sa ankò? Mwen di w mwen renmen w. Sa k renmen an? Sa k renmen an, sa vle di gwosè timoun tankou w pa konn sa sa vle di renmen? Non, timoun ye lekòl manman m mete m. Mwen renmen lekòl manman m mete m tou wi. E kijan w fè konn bagay sa? Kijan m fè konn bagay sa? Ok, nou pa prale pi lwen. Men m di w ke m renmen w, reponn mwen si w kapab. Sa k renmen an? Di m li klè. Sa k renmen an? M kwè ke lè nou kwaze ankò m ap ba w plis esplikasyon de renmen. Men, m te anvi fè w sipriz. Ou mèt ba li. Mezanmi. Kòmè m tchwe m ankò. M ap chache timoun yo, m pa janm ka wè yo. Men limena sa li menm, tan li ta ede m chache timoun yo mete yon ti bout bagay sou li, li pati. Pwoblèm pi rèd. Oh, ou san Ruth? M sezi wi. Kote w soti la? Deyò m te ye. Kot James ye? Mwen, m pa t avè l mwen. Ou pa t avè l? Non mwen, m pa t a misye. Mwen pa konprann sa w di m nan. Vin fon ti chita. Non, madanm. m. Vin chita pou m pale avè w! Ou konn sa m pral di w la? Poukisa w avanse lwen konsa? Non, m pa sipoze ret pre konsa non. Poko. Lè m te pran w bò isi a, se pou w te enskri Jamesky? Woy! Eh, poukisa? Sa vle di ou jis pran m pou yon kokorat, m pa kokorat tande. Kot ki bagay kokorat w ap ban m la? M ka fè w kado chèn. Ki bagay kokorat, m p ap pran nan men w non. Sa pou m ba w? M p ap pran nan men w. Syèl la ak tè a? Wi, li pou ban mwen. M pa Bondye, m pa ka ba ou. On kokorat m ye? M pa di w on kokorat. Ala bagay wa tande ti gason. Mèsi. Dakò. Alon koze ti gason devan m pou on kokorat. Non bon m pa t avè l matant ah m pa t menm avè l ye. Ou pa t avè l, ki bò w te ye? Depi yè m ap chache nou. Mezanmi. M fè manje, manje a ret sou tab la. Mwen m te manje pa m nan mwen. M konn se visye ou p ap pa manje pa w la. E kot Jemsky madanm? Kounye a vin ap bat vant mwen ap mande m kot Jemsky? M pa wè kote l ye mwen menm. Ou pa wè l? Non. Ou kwè nan sa w di a? Wi. Kòman w pa wè l la? Bon, m pa t avè l. Sa k konn sa w t avè l? Ki bò Jensky gen pou l ale apre kot sè l la? Mwen te di ta ba w sè l la. Li ta ba w sè l la. Mwen m pral fè yon sèvis pou ou. M pral fè yon sèvis car wash pou ou, cheri. Bon, mwen m pa machin matant pou mwen. Kanpe, avanse sou mwen, avanse sou mwen. Gade yon istwa. Bon, m la matant mwen. M di w avanse sou mwen, yon ti gason. Men mwen. Kanpe. Ou fin di m chita, ou di m kanpe. M fin di w chita, m di w kanpe ankò. Pou yo, m lage pwojè m bay God la. Desten m nan men l li ye. M di yo m ale, tout sa k t ap met pyèj pou devye m, m di se pa vre. Sa k met nan tèt yo m p ap rive. Nan jou malè m, m konnen gen k ap tann pou fete. An verite m pa pè yo paske lavi m nan men Bondye. Chak jou m wè, tout sa m fè anvi kont mwen. Tout mal ki gen pou pale m toujou wè se sou do mwen. Gen sa k plede pale, pale yo di m p ap janm rive. Kritik yo p ap devye m, ak tout fòs m ap mete brenn. M konnen yon jou, anba je yo m gen pou m briye. Tout sa k ap repouse m yo tout gen pou rive sou mwen. M konn sa m ap chèche kite m trase chemen lavi m. E tout sa k ap repouse m yo gen pou pran m pou ti Bondye. Sa k ap mande.